Se la ke papa m vin nan kont avè m an rezon m pa vle kite emisyon l, e l di m met lavi pitit li an danje. Men m konprann granmoun nan. Men sa, ceci n'empêche pas cela. Sa vle di, e pa kòmsi yon kont, kòmsi m pa vle wè papa m oubyen papa m pa vle wè m non. Jis like this, like that. Sa vle di, nan kont lan se pale nou pa pale de bagay ki bon rapò antre politik a, e lè n ap fè diskisyon bagay levanjil, e bagay ki gen rapò a la Bib, avèk bagay, nou pa pale pawòl sa yo ankò. Se jis papa kouman w ye, epi se fini. Papa m malad tou, epi patisipe nòmalman menm jan ak tout pitit pou nou jere sa pwoblèm papa nou. Sa ki pa yon gran, gran, gran pwoblèm. Men sa se jis yon detay pou mwen menm, jis yon detay. Men m te di misye ke madanm, pitit, pa ka fè m kanpe emisyon. Mwen m pa wè ki sa k pou fè m kanpe emisyon. On nèg w ap, si e touye w ap touye. Nou di on nèg, bon touye pitit mwen. Touye tout sa w bezwen nèt pou w wè si emisyon sa ap kanpe. M bezwen on nèg di m kisa w ka fè pou fè emisyon m nan kanpe, ou pa kapab. Bouch mwen sèlman pou ta koud. Si se pou frè, bullshit. Si se pou sè, bullshit. Si se pou kouzen, bullshit. Si se pou kouzin, bullshit. Si se pou X oubyen Y, Z, bullshit. Se John Colem Morvan sèlman ou ka touye pou kanpe emisyon sa. E nou pa gen pouvwa sa. E sa l ye. E bon blag m ap fè. E tout nèg konn sa. Nèg la te mèt pi pwòch mwen sou latè. Pa gon nèg ka kanpe Ayiti kòtouni. Kòman ou pral fè kanpe l? Sof si ou kraze YouTube, sof si ou kraze Facebook, sof si ou kraze medya sosyal yo, epi w ap kanpe emisyon sa de fason otomatik. Se yon emisyon k vini pou korije yon pakèt bagay ki gen nan la repiblik, pou fè wè anba nou, pou fè wè kòman nou vòlè, pou fè wè kòman nou gang, pou fè wè kòman n ap kraze peyi a epi nou parèt kòm moun ki plis serye. Nou pa ka non peyi nou kraze l, aprè sa pou n ap bat pou moun ap achte figi nou, sa pa gen dwa fèt. Mwen m pa pè nèg yo tou mwen menm, m di nou sa medam mesye. M pa pè nèg yo. Sa nèg yo fè direktè Morvan nan, se paske yo fè l jis pou mwen kòmsi pou yo ka fè m pè. Mwen m pa konn pè, m pa konn pè nèg mwen menm. Sa nèg yo konnen an m konnen l tou. Sa nèg yo ka fè a m ka fè l tou. Se sa nèg yo pa konprann. N arete Morvan e pou nou fè l fè pil tan prizon pou l ka soufri. Lè sa n ap fè yon inosan soufri pou koupab. Lè sa n ap fè yon inosan soufri pou nèg ki ap batay avèk nou. Men lè sa m wont pou nou. Pase m wè nou se yon pakèt lach. Èske w konprann? Sa k fè nou pa t kenbe l? Men, kenbe l, m wè yon pakèt ti jounalis tèt chat. Nèg k abitye ap bwote lajan dwòg pou ketan. M wè n ap fè bwi, fè makak. Kont sa nou konnen. M konn kontak nou e dwòg dilè yo ye. Mwen m gen m ap dous nou. Apati de vandredi k ap vin la m ap dous nou. M ap fè dosye nou ap etidye. La m ta gen, lè nou te fè grimas nou yo. Se lemond antye wi. Gon kote k rive, otorite etranje. Bon m pa t janm konn John Colem Morvan te nan nivo sa. M pa t janm konn John Colem Morvan te nan nivo sa. Se lè m gade m wè gwo otorite etranje itilize telefòn lòt moun ki konnen m epi pou pale sou telefòn lòt moun nan avè m. Se lè sa m wè kiyès ki John Colem Morvan nan. Mwen menm m panse on ti ga, mwen m wè tèt mwen m te panse on ti gason piti like this like that ki te lage nan Montréal. Se lè m ap gade m tande m pral pase on moun la li pa vle pale sou telefòn, li pa vle pale sou telefòn peyi a, men li vle pale, li asepte pale sou telefòn pa m nan avè w. Kraze m mesye. Mwen lè m wè John Colem Morvan Montréal, mwen m panse on ti jwè piti. M panse on ti jwè piti. Fòk sa te rive pou m konn fòs mwen tou mwen menm. Ou konprann? Fòk sa te rive pou m konn fòs mwen e pou m konnen gon seri de pwoblèm lè m genyen yo, ak kiyès m ka chita. E fò sa te rive tou pou m wè yon seri de ti nèg detraktè ki pa itil anyen sou rezo sosyo yo, ki pa gen pwa. Mesye, John Colem Morvan nan mesye. Tonnè, ou wè m pa janm sèmante? Tonnè, ah, m pap sèmante, m gen twòp ti granmoun k ap gade m la. E bagay radòt sèman, m pa nan, m pa, e an verite m konnen, m pa konn lòt vye bagay radòt yo. Ou konprann? Se sa l ye. Bon, ann kite sa, e tout bagay sa yo se detay yo ye. E m te byen kontan m tande direktè a li menm li pale. Gen moun ki do panse direktè la se kòmsi se yon nèg menm jan avè m li ye. Mwen m gon desizyon m pran direktè a li menm. Se nèg ki leve nan peyi a, ki grandi nan peyi a, ki fè biznis nan peyi a. E li wè Ayiti yon lòt jan li menm. Bon menm sonje m t ap pale a misye, misye te di m ke si l te ka jwenn Izo, li te ka jwenn Ti Lapli, li te ka jwenn Krisla, li te ka jwenn tout chèf gang yo nèt, l anfème kay, mete yo, l ba yo manje, l ba yo bwè. Aprè sa l voye yo al nan klèb sak solè wikenn. Depi nèg yo pap manyen zam ankò, l ap ba yo manje, l ap ba yo bwè, l responsab pou l met pitit yo lekòl, epi pou tout nèg yo bay peyi a lapè. On lè, e sa misye te di m. Èske w konprann? Sa vle di, pou mwen menm se yon nèg ki pa menm konprann kisa k Ayiti a, kote l te ye anba. E sa m te wè mwen. Fò misye te wè sa k Ayiti. Fò l te desann Ayiti la pou l al gad sa k Ayiti a, epi pou l ka konprann nan ki espas l ap evolye. Bon! Tande sa byen. Ah, Sexy tèlman pè bal, li tèlman pè tire timoun. Hey, lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno tire yon bal anlè. Misye kouri, l kouri pase devan machin nan. Apre sa ankò, yon lòt lè ankò, lè te gen krèy la ankò. Li vle pou l konyen, m pa konyen avè l. Ni ti nèg la tou, ni èt Laza, ou pou m te konyen avè l, m pa konyen avè yo. Si w wè m pa konyen avè yo, yo fè chyen nan pye m, m pa konyen avè yo. Mwen renmen kòb mwen, m bezwen. M al dòmi a yon ti nèg, ti nèg la te ban m 2000 dola, apre sa, Manno vin ban nou kòb ankò lè nou prale. Ti nèg la pa menm fè anpil bagay avè m non. Ay, kapon wi, kòman sexy ye. Si w wè l, epi tout li fè nou ri anba a tou wi. Te deplase a volonte. Pou m gen voice sa sèlman m peye 100 dola ameriken medam mesye. Voice sa pou m te genyen l a lepòk. Sèlman epòk lè ke n ap fè, n ap chèche enfòmasyon. M peye 100 dola ameriken. E 100 dola ameriken m peye a, prete m prete l. Medam mesye. Paske m pa t gen, m pa t nan pozisyon pou m te fè transfè Ayiti. Se prete m prete l pou fè yo ba yon moun 2000 dola sa pou mwen, 2000 dola ayisyen. Apre sa pou m voye kòb la ale Ayiti. Pou voice sa sèlman. Paske fò m ta gen plis konfimasyon avèk voice yo. Demwazèl la, e pou premyè fwa, li di w ke yo te nan machin avèk chèf gang Manno. Epi medam yo te dèyè a san kilòt. Manno pete on bal, Sexy kouri l vin moute devan. Tèlman l pè lè Manno pete bal la. Li pè bal la. Epi l te bezwen kouche medam yo tou san l pa peye a deja. Tande l byen. Damn, Sexy tèlman pè bal, li tèlman pè tire timoun. Hey, lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno tire yon bal anlè. Misye kouri, l kouri pase devan machin nan. Sa e premyè fwa. Apre sa ankò, yon lòt lè ankò. Yon lòt lè. Lè te gen krèy la ankò. Li vle pou l konyen, m pa konyen avè l. Ni ti nèg la tou, ni èt Laza. Ou pou m te konyen avè l, m pa konyen avè yo. Si w wè m pa konyen avè yo, yo fè chyen nan pye m, m pa konyen avè yo. Mwen renmen kòb mwen, m bezwen. M al dòmi a yon ti nèg, ti nèg la te ban m 2000 dola, apre sa, Manno vin ban nou kòb ankò lè nou prale. Ti nèg la pa menm fè anpil bagay avè m non. Ay, kapon wi, kòman sexy ye. Si w wè l, epi tout li fè nou ri anba a tou wi. Li fè yo ri anba. Ou tande? Men kòman sexy ye, menm ri l fè yo ri anba tou. Sa vle di e pa yon premyè fwa, e pa yon dezyèm fwa. Sa w pè di, si w te yon atis, sa w pè di ak Manno jiskaske w rive nan fè krèy avèk yon chèf gang rechache pa lapolis nasyonal Dayiti? E pou yon pakèt ti so nèg k ap fè solidarite, e bann nou pi fò nèg atis sa yo ki ap fè pòz n ap fè solidarite oubyen nèg ki sou rezo sosyo sa yo, bann visye, anpil nan nou ap manje kòb kidnaping, nou gen frè nou, sè nou nan kidnaping nan peyi a. Se yon pakèt ti visye nou ye, n ap fè solidarite avèk yon nèg ki mouri. ki patisipe nan move bagay, ki nan baz on seri de vagabon anba a, epi n ap vin, lefè ke nèg la gon talan, Izo chèf gang sal gen talan tou wi. Izo chèf gang sal, li fè album wi. E konsa lè l mouri tou bann ti visye, lefè ke l konn ba nou manje, nou pral met, nou pral poste foto l tou wi. Tande sa de Wilmix la, lè yo tiye Wilmix, Bondye fè men lapolis nasyonal fèt arete l la, lè yo tiye Wilmix, nou pral tande vagabon ap di Wilmix te yon bon DJ, tande sa medam mesye. Fèt depi m ale m pa ka jwenn anyen m pa tap gen pwoblèm medam yo pat jwenn yon dola men ou di ti izo konsa misye di ti izo fèm vin avè 5 fanm m vin avè 3 fanm mwen menm m fè 4 ou konprann epi kounye a la lèm rive ou fin pran medam yo ale avè medam yo ou mawon ou mawon lè w mawon medam yo kòmanse tèlman joure m m strese dlo ap sot nan do m. M strese, m ap rele Ti Izo, m pa ka jwenn Ti Izo. M pa ka jwenn misye li menm. E alafen m ka pale avèk chèf la pou chèf la te jere medam yo. Kisa m te di w de mal? M di w konsa, a, si m ap deplase, misye te fè m on ditò deja, di l konbyen kòb ke l ap bay. Kisa ke m pa t ka di w la Wilmix, ou gentan frape ke nou pa gen dwa rele w ankò, nou pa gen dwa sesi, nou pa t ka sela. Kisa m pa ka di w la Wilmix? Bon, swadizan medam yo jwenn 3000, sa k jwenn 5000. Men ki konbyen kòb m te menm di yèswa? M di a men 2000 dola medam yo ap deplase. Kot sa m pat ka di a? Mix, respekte moun tande. Nou tout la. Se biznis k ap fèt. Jan nou respekte w la respekte moun tande. Bezwen nou bezwen tou m ap redi mo a ankò. Ti Izo responsab pwodiksyon 5 segond. Wilmix sa ki se DJ Wilmix sa, Li menm medam mesye, se li kap chèche medam yo desann avè yo pou medam yo vini pou 2000 dola. Tande konbyen kòb epi kòman demwazèl la ap di Wilmix poul aprann respektel li menm. Lè yo tiye Wilmix, lè yo asasine Ed Laza Wilmix, wap tande moun ap vin ap vin pot solidarite ba yo, bann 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 atis vòlè ki sou Facebook lan. Ou wè mwen menm si se te mwen ki te deplase a volonte pa m, m te annik desann, m te di a, kòm gen yon trip k ap fèt depi m ale m pa ka jwenn anyen, m pa t ap gen pwoblèm. Medam yo pa t jwenn yon dola. Men, ou di Ti Izo konsa, misye di Ti Izo fè m vin avè 5 fanm, m vin avè 3 fanm, mwen menm m fè 4. Ou konprann? Epi kounye a la lè m rive ou fin pran medam yo ale avè medam yo. Ou mawon? Ou mawon? Lè w mawon medam yo kòmanse tèlman joure m, m strese, dlo ap sot nan do m. M strese, m ap rele Ti Izo, m pa ka jwenn Ti Izo. M pa ka jwenn misye li menm. E alafen m ka pale avèk chèf la pou chèf la te jere medam yo. Kisa m te di w de mal? M di w konsa, a, si m ap deplase, misye te fè m yon ditò deja, di l konbyen kòb ke l ap bay. Kisa ke m pa t ka di w la Wilmix, ou gentan frape ke nou pa gen dwa rele w ankò, nou pa gen dwa sesi, nou pa t ka sela. Kisa m te di w? M di w konsa, bon, swadizan medam yo jwenn 3000, sa k jwenn 5000, men ki konbyen kòb m te menm di yèswa? M di a men 2000 dola medam yo ap deplase. Kot sa m pa t ka di a? Mix, respekte moun tande. Nou tout la. Se biznis k ap fèt. Jan nou respekte w la respekte moun tande. Bezwen nou bezwen tou m ap redi mo a ankò. Wilmix se biznis k ap fèt. Respekte moun. Nou bezwen w, ou bezwen nou tou. Wè, Wilmix sa la medam mesye, non sèlman l pral jwe pou nèg yo anba izo. Paske misye fè lyezon, Wilmix sa fè lyezon ant baz 257 avèk baz Vilaj de Dye. Lapolis arete l la. M pa konn si yo lage l paske m di nou m t okipe anpil, m pa t repoze sou sa. Li te nan komisarya Dèlma a. M pa konn si yo voye l pakè, m pa konn si yo voye l penitansye, m pa konn si yo kenbe l nan komisarya, m pa konn si yo voye l dcpj. Aprè sa m vin spring break, spring break timoun mwen, m oblije ap jere yon seri de aktivite. Vin fè ke m pa tèlman branche. E m pa tèlman fikse m sou bagay sa yo. Mwen menm, medam, mesye, polisye te gentan di m ke pa gen mwayen pou yo pa fann tèt ni Sexy, ni Ed Laza. Yo nèg yo te gentan di m sa. Bon dayè, son polisye anndan dcpj menm ki te, avan m te konnen Sexy a nan bagay sa, ki te di m li a la rechèch de Sexy. Deja, men sa, men sa, men sa Sexy fè. Li vin sèvi antèn pou nèg Vilaj de Dye. Sa vle di Sexy te mèt te wè kèlkeswa l te ye l t ap mouri. Ed Laza ou mèt te pase tèt ou nan nyaj w ap mouri. Pa gen blag nan sa. Pa gen blag nan sa. Pou nou pa ka patisipe. Kòmsi. Medam, mesye, se pa Izo non ki sot Vilaj de Dye ki vin di w ou nwa oubyen w gen chemiz nwa sou ou sou Dèlma pou yo pran w pote ba li. Se pa Izo non ki sot Vilaj de Dye ki di w gon tenis blan, ou gon bèl mont nan men w, ou kanpe, ou kanpe anfas Enperyal la, oubyen ou kanpe anfas Dèlma 32 a, oubyen mon non Pathfinder la, oubyen mon non Lexus la, oubyen mon non Toyota Corolla la, w ap vire agoch, epi ou pral vire adwat. E pa Izo k ret Vilaj de Dye k ap fè sa non. Se nèg ki touche 500 dola ameriken, se fanm ki touche 200 dola ameriken, se nèg ki atis swadizan ki touche 800 dola ameriken epi k ap bay pozisyon l lòt wi. Se nèg ki labank ki chita la k ap touche ti 500 dola yo nan men chèf gang Izo epi k ap di men lòt nèg ki nan bank lan men kote l pral pase, men zòn l ap fè wi. Se sa k rele antèn nan. Nan fè antèn, ou pa gen gwo kòb nan men w. Ou gen ti kòb bouda epis. Bon m gen pou m vin a voice pou nou. Bon gade. Nou pa t wè lè dcpj t arete pil nèg yo nan rapò Garcia Delva, nan kidnaping Garcia Delva a? Nou pa wè konbyen kòb nèg la di, nèg la di Anel Joseph te ba li? Non nèg ki soti l al fè kidnaping, yo 6 konbyen soti y al fè yon kidnaping wi. Konbyen kòb yo bay nèg la 5 grenn 100 dola ameriken wi. Nèg la riske vi l konsa wi. Malgre sa nèg la soti wi yo ba l 5 grenn 100 dola. Ki ta dire pou nèg ki jis bay mwen pozisyon tèl moun ye. Bann ti vagabon. Nou panse peyi a ap rete jan l ap rete a la, solidarize nou avèk yon pakèt vagabon sou baz nou satis. Bon atis sa yo nou pral wè kòman yo pral fann dèyè nou. Bon kontinye al jwe pou kontinye al jwe pou pou chèf gang vilaj de Dye a Balora. N ap wè kòman polisye ap fann tèt nou anba bal. Sonje m te di nou sa. Bon nèg yo pa nèg yo pa la avè m mwen menm. Bon polisye yo pa la avè m. Yo di m sa. Yo di m anvan nou nan bon pozisyon gon seri de nèg nou poko jwenn nou poko jwenn avè yo. Yo pale avè m. Ou pa ka di m ou atis epi ou pral jwe pou nèg ke nou menm n ap chèche, nèg la tiye manman nou, li tiye pitit nou, li kidnape fanmi nou, li fè tout moun al viv lòt bò, li fè medsen kite peyi a, epi nèg menm pral jwe pou li nan bagay. Gen de polisye m konnen k byen avè m. Nèg sa yo sèmante sou vi yo. Gon seri d'atis, depi yo kwaze avè yo nan bon pozisyon y ap tire yo. E nèg yo k di m sa. Jis paske y al kolabore a chèf gang ki rele Vilaj de Dye a. Konprann? Kontinye pral jwe pou gang. Lè yo vin jwenn nou atè, n a di nou se atis ki trè popilè, tèl bagay, tèl bagay. Fè makak, fè enteresan. Panse Ayiti nou wè la, nou panse se yon Ayiti lak dis lak dat li ye. Se yon tèren pyeje n ye la, e konnen n pa konnen. Anlè, lè nou wè polisye mete kò yo dous, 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 nou panse tout polisye yo se gang? N a pran nouvèl. N a pran nouvèl. N a pran nouvèl. E gen nèg nou wè k pa tonbe la deja. Se bon Bondye k kenbe yo k fè yo pa tonbe. Paske mwen m konnen gen de polisye k sèmante e nan bon pozisyon. Gon seri de nèg yo poko kwaze avè yo ki fè ke yo pa mete yo atè deja. Nèg ki gen non nan peyi a. Jis paske y ap kolabore a Izo. Di nou sa deja wi. Di nou sa deja. Men Wilmix sa medam mesye ki pran medam sa yo. Ki mennen bay chèf gang e chèf gang ki rele Tizo ki responsab pwodiksyon 5 segond. Sèl sa yo fè, Izo bouche tèt li yo menm y ap fè krèy, kouche sou Izo, fè tout vye detay. E m gon seri de foto a videyo la, m pa ka lage bagay sa yo sou Facebook medam mesye. M gen videyo kote anviwon 6 medam mete kagoul, san kilòt, ap fè yon seri de grimas pou ti yon pakèt ti vagabon wi. Ti medam mesye, tem di w, medam yo gen gwoup krèy yo, mwen menm, anpil nan yo, sitou lè yo fè yo mal, se mwen menm ki jwenn, ki jwenn, ki jwenn bagay yo. Yo gen videyo tou, menm jan chèf gang yo gen videyo, yo menm yo gen videyo tou. Tout medam yo, yo sou Instagram, yo sou TikTok. Menm medam yo ankò, yo len gen pwoblèm ak lòt. M gen tout foto yo, m gen tout non yo sou TikTok. Gen de lè m al gade yo. Epi se yo k ap danse pou Izo, se yo k ap danse pou lajan, pou kidnapè Manno. Èske w konprann? M gen tout bagay. M pa lage yo, se paske m wè timoun sa yo se yon pakèt ti kokorat yo ye. Yo pa konnen kisa y ap fè a pou mwen menm. Se paske peyi a jan l ye la ki fè ti medam sa yo pa konn sa y ap fè a. Men m te ka met lavi yo an difikilte, m chwazi pa mete yo. Men m te gen dwa chwazi bay non TikTok tout. E m chaje voice la medam mesye. M pa lage yo paske gen de non yon seri de ti medam m pa vle, m pa vle gen pwoblèm. Ou wè m lage sa ki gen non Ed Lazarre Sexy Wilmix. M jis kite sa yo. Men, medam yo gen gwoup krèy yo.